Istwa sa a vrèman touchan. Mwen sitou gade jiska lafen. M swete nou gade videyo sa a avèk anpil atansyon pou nou pa pèdi anyen nan sa k pral di. Jenòm sa a, li fè tout tan l deyò peyi l, sa vle di alenteryè peyi l, ki se Ayiti. Epi misye leve yon bon jou, misye ap soufri, l ap baye, l di poukisa m oblije ap baye, baye konsa. Bon, m pa gen anyen non, m tèlman baye, bouch mwen vin gen move zodè. Bon, m pa konn kisa ke m dwe fè. Li di m, baye m ap baye konsa, m p ap ka gad sa konsa non, m pral pran lari. Kèlkeswa sa m jwenn, m ap bwase l fò m jwenn yon bagay pou m manje. Paske m pa ka fè tout jounen m sa ap soufri grangou konsa. Mezanmi, m swete nou konprann videyo a, byen gade li avèk atansyon pou n pa pèdi anyen. E konsa misye deplase. Se vire l ap voye je l toupatou. Èske w konprann? Se konsa gen yon jenòm ki te gen yon randevou avèk yon demwazèl ke l te rankontre sou telefòn. Demwazèl la te di l men ki kote l ap kapab jwenn li jodi a ke yo gen randevou pou yo rankontre. Epi, se konsa lòt bway la, li pran wout la, l ap mache, l ap mache. Epi lòt nèg la ki te gen randevou a rive nan liy kote dam nan te ba l referans lan, li oblije rete, l ap gade e li pa wè demwazèl la. Li santi sa tris. Li voye je l lòt bò, l ap lonje dwèt li, la wi manzè te di m sa k ap pase konsa. Li kase tèt li tounen, li vire. Pase manzè te di li se nan antre, se nan antre nan liy kote ki gen yon ti plas. Èske w konprann? Sa se wout la. Sa e gran wout kote pou li ap vin kot demwazèl la. Kèt, misye gen pwoblèm. Misye ap vire kò li, tounen kò li, epi misye byen chèlbè, epi tou nèg ap vin kot fi, poukisa valiz sa nan do l, pa konn wè moun ki ap tou vin abite. Èske w konprann? Epi misye ap vire kò l, tounen kò l. Oubyen tou, m pa konn kot misye te soti tou, petèt li gen dwa sot nan kèk kou tou, dimwens, m pa konnen, l tou pase, ou konprann, de pou fi, jis pou l te kapab wè fi. Ay! Misye vin gen yon ide, li di ban m pran telefòn mwen pou m eseye rele. Tande wi, swiv istwa a jiskaske l fini pou nou ka wè sa k pral pase. Se volonte k pa genyen, Ayiti ka chanje mezanmi. Kounye a, misye ap gade, l ap tcheke nimewo, l ap tcheke nimewo, djab, li jwenn nimewo a. Telefòn ap sone san repons. Dyaw! Misye fè move san. Misye revoye telefòn nan, may, li voye ponyèt li, se ke li fè yon ti mache kounye a. Epi se konsa lòt bway la li menm ki soti sa li menm pou l pran w pa konn sa k pral pase. M pap di w non, ret gade. Pow! Misye bare l. Li vin pou l vire isi, misye rebare l ankò. Kòm premye fwa, men sa k pral pase. E l di misye, si w bat kò w la m ap fizye w wi. Epi l kòmanse fouye misye. Li sanble tou misye genlè pa menm gen lespri. Nou wè sa k ap pase a nou wè. Misye ouvri de bra l. Men misye pa t ap pè non. Jis paske l wè misye fè mouvman an. Kòmsi l gen zam sou li e l pa nan zòn li. Misye di banm valiz la, banm linèt ki nan je w la. Epi misye pran tout, tout bagay li nèt. Li di, yo zanmi m, yon sèl bagay la tanpri banm pèmi pou m pran l. Misye di, ep frè m fè espò, kisa w gen la pou m pran? Li di, tanpri, m gen yon bagay ki enpòtan mwen banm pran l. Sèl li menm mwen bezwen. Misye di, ha, kote l ye? Misye di nan ti pòch la. Li di, ah, antoulèka pandan w ap pale a banm sa k nan kou w la, retire sa k nan kou w la frè m. Li di, yo, retire sa k nan kou w la. Ah, m pa vle kase l non, retire sa k nan kou w la. Misye la l ap di, e la, bro, si m pa gen anyen ankò. Li di, sa k nan kou w la, retire l. Misye di, si w bat kò w m ap fizye w wi. Li di, m di w retire sa k nan kou w la. Misye fè obeyi, li retire l. Kounye a lè misye retire l, li di, ebyen, kanmenm ban m pran sa k nan valiz la ki enpòtan. Èske w konprann? Apre w mèt pran tout bagay nèt. Tanpri, se yon sèl bagay. Men li di, sa w gen nan valiz la? Li di, ki kote? Li di, nan ti pòch la. Li di, dezipe l pran l. Li di, si e zam ou pran la, m ap fè tèt ou la, frè m. Epi misye di, se sèlman sa. Misye te gen yon drapo Ayiti. Li pran l. Li di zanmi men se sèlman sa zanmi m. Se sèlman sa m te bezwen, pa gen pwoblèm si w pran tout bagay yo mwen m jwenn sa, li enpòtan mwen. Epi e konsa misye vin gen yon bagay ki bat li, lè l wè drapo a. Rete pou n wè sa k pral pase, di misye talè. Misye di e sa wi menn, ban m ale non. Misye pase mouchwa nan figi l paske kòman li swe. Epi misye li menm l ap fwape la pa yon konsyans. Ou wè sa yo rele konsyans la? Misye kòmanse ap konsyans, ap pran konsyans. Epi li fwape zepòl misye, li di yo men, ou mèt pran valiz la. Yo, men valiz la, ou mèt pran bagay. Li refwape misye ankò, non ou mèt pran yo vrèman. Li ranje, li kòmanse ap ranje kòlèt misye. Menm kote a misye kanpe la drapo a. Epi li kòmanse pase valiz la nan kou misye. Li valiz la, l ap pase l. Li pase l. Aprè li kòmanse fouye, chèche tout sa l te genyen pou misye yo, li kòmanse, men sa se chenn nan, li mete l nan kou misye, chaplè a oubyen jan l rele a. Li kòmanse chèche tout sa l te gentan pran, bous misye, bagay sa yo. Men li foure l nan pòch misye. L ap chèche lòt toujou, li mete. Ya, li ranje misye. Wè la, l ap pase men nan je l, konsyans li, dlo ap sot nan je l la. Di misye, yo men, wè nan sa m ye a, e pa mwen ki te vle l non men, e pa mwen ki ta renmen fè sa. Li di sèlman drapo a m wè la, m santi m pran yon frap pou tout vi m. Li di yo, nou tout se Ayisyen men. Èske w konprann? Se lakay ki pa bon. Men, se pa, lè n pale de lakay, se dirijan nou pa genyen men. Èske w konprann? Li di ke nou tout se Ayisyen nou ye, ke nou ka fè wout la ansanm zanmi. Ki kote w prale? Misye di, a m pral anwo la. Li di yo, ann ale n ap fè wout la ansanm. Gade byen pou w wè, gade byen wi, epi ou pral di m nan kòmantè sa, nan kòmantè w de sa ke w wè la, kisa w panse de istwa sa. M vle w kite kòmantè w pou w di m kisa w panse.